Yon lòt fòmil. Yon lougawou gon kapasite pou l pote 3 moun de Pòtoprens a Okay. Kote sou do l, fè zèl. Vole. Men kounye a, ann di ke kounye a menm nan, si n t ap fè peyi vre pa t gen kritik. Nou ta fè. Nou ka wè byen jodi a mwen nan stasyon vòl lougawou an. Konnen fò m te pase nan stasyon an pou m te wè kijan bagay yo te ye. Daprè sa ke mwen aprann, yo di m jodi a se katriyèm vòl la ki genyen aswè a la. Mwen pral pale avèk youn nan òganizatè yo pou di nou kijan sa te ye. Djòl Piblik la pral salye youn nan òganizatè yo. Ou ka di m kijan sa te ye? Jodi a, m kontan pou m pale avèk piblik la an jeneral. Paske, nòmalman, lè gen yon bagay k ap fèt nan yon peyi, k ap fè peyi a pwogrese, fòk nou ka pale a piblik la. Jodi a, m tèlman kontan, jodi a pral fè nou senkyèm vòl nou, pou vòl lougawou a. Se yon sèl nan pasaje yo ki te ban nou yon ti pwoblèm paske li te vomi anlè a, paske a volim, youn nan lougawou yo kouri, li te di li pa ka sipòte sekous la, li te oblije fè retade sou ta, fè yo te rive yon 5 minit an reta. Men apre sa, se bon bagay. Ok, èske w ka di djòl piblik lan kijan vòl la ye? Kisa pasaje yo pa sipoze pote nan dyakout yo? Pa bliye, yo di konsa ke nou ka pote 5 ou 6 moun. Ah, ou poze yon bèl kesyon wi. Ou sot nan lakou wi, si w ka poze m kesyon sa. Wi, nòmalman, nan vòl lougawou yo, nou gen kèk machandiz nou pa pote. Paske si w ta oze pot youn nan machandiz sa yo, ou ka pran yon sanksyon, ou ka pa janm ka vwayaje avèk nou nan vòl lougawou a. Paske lè w pran le ka de sèl, lè w pran le ka de sèl, lè w pran le ka de zoranj si, nou pa pot zoranj si, nou pa pot kleren tou. Paske si kleren ta debouche, l tonbe sou do lougawou, ou ka wè, l ap fè dega. Ou konprann? Se youn nan fason, avan moun nan vwayaje, nou tou di l, men kondisyon yo. M kwè m te gen, yo pa sou mwen la, m t ap montre w depi nan tikè a, lè w achte tikè a, w ap wè sa pou pa pote ak sa pou pote. Kidonk, ou vle di m konsa, sèl, kleren, lay tou, tou sa yo entèdi nan vòl la, ou pa sipoze genyen nan sak ou. M te bliye ajoute lay la. M te bliye ajoute lay la, ou fè m sonje lay la. Yo konn di m tabak tou, tabak pa bon paske depi yo sou po a l ap pike. Oh! Manman koze a! Tabak la ka fè menm aksidan. Ou konprann? E sant tabak la, lè l tonbe bò kot nen yon malfektè, eskize m pou mo a, se pa malfektè m t ap di. Lè l tonbe sou do yon lougawou, ou konprann? Nan vòl la, l ap bay pwoblèm respiratwa. Ou konprann? Bon, ou pa gen kesyon w ap poze m ankò? Ok, kesyon ke m gen pou ou, konbyen tan yon lougawou ka fè anlè a avèk yon 5 moun sou do li, plis malèt ankò? Konbyen tan l ka fè anlè a? Konbyen è de tan ou ka fè? Non, konfrè a te gentan esplike w men ki pakou yon lougawou ka fè avèk moun sou do l, alò pasaje sou do l. Si sa pral depan de kote pasaje a prale. Pa egzanp, sa fè w wè nou poko gen de zòn nou poko ka fè. Zòn sa yo, toutotan zòn nan gen plis rivyè, nou pran plis tan. Paske w konnen rivyè a, lougawou a pa ka travèse l konsa. Fòk li kouri sou rivyè a avan. Toutotan zòn nan gen plis rivyè, lougawou a pran plis tan. Se sa k fè, zòn ki gen plis rivyè yo, y ap pi chè. Ok, mèsi. Kesyon m gen pou ou ankò, èske yo montre w deja kijan fatig la ye pou ou lè w anlè a? Non, mwen menm, pou tèt pa m, se nan oto ekòl m ye. Ok? Ok? Nan antrènman m ye. Nan antrènman, se òganizatè m ye pou si toutfwa ta gen yon pàn teknik anlè a, m ka pot sipò. Men, m poko nan ba yo. Se yon bèl eksperyans. M ta swete kilè ou pral fè yon flannen, ou pa anvi al nan peyi w? Se nou gen pou nou òganize yon vòl pou l al nan peyi w. Paske zòn sant lan, n ap fè l. N ap fè zòn sant lan tou. E kesyon sa m ap poze l pou piblik lan, èske w gen yon nimewo ke w ka kite? Paske pa bliye aktyèlman la peyi a an je, fòk gen yon lougawou koni pou ka di lougawou sa m fè l konfyans, li p ap lage m nan move wout. Non, non. Okontrè, m pral ba w yon tikè pou ka afiche, pou ka afiche nan emisyon lan, l ap tou gen nimewo yo ladan, nou pa gen pwoblèm. Depi w gentan vini la, nan estasyon Lougawou a, ou p ap gen pwoblèm. Tout pwoblèm, tout enkonvenyan k ap genyen, se sou do n l ap ye. E p ap gen enkonvenyan. Pou ta gen enkonvenyan, se nou pou ta fè enkonvenyan. Nèg yo, yo pa manje moun ankò, yo pa manje timoun ankò. Sa vle di, se kòb y ap fè pou yo achte kabrit, pou yo manje tout manman pitit, mèt tèt frèt. Ok, kidonk nenpòt timoun nan ka vwayaje a 1 è di maten, 2 è di maten, pa pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men sèl, pa pot sèl. Nou pa nan afè sèl. Ok. Zonyen si sèl, m te gentan di yo deja. Ok? Ebyen, m te kontan pale avè w paske m ap vini, m ap vini, m ap vini. Moun yo gentan Jan sa, jan nou wè sa ye la, se te djòl piblik la ki te ansanm avèk nou. E nou te avèk youn nan òganizatè vòl Lougawou an, yon moun ki vle patisipe nan vòl sa, ou ka kontakte. M ap ba w kat la, m ap ba w kat la, avan ale m ap ba w kat la, m ap ka rete. Paske gen de, ou pa ka lage nimewo a konsa konsa. Ok? Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm. N ap pale. Kesyon pou lougawou a. Èske lougawou a pote, non, m pa ka. Èske lougawou a pote fanm ansent? E si fanm ansent la ta rive akouche, lougawou a, kòman sa ap ye? Repran kesyon pou mwen, madam, kisa w di? Èske lougawou yo pote fanm ansent? E si lougawou yo ta rive pote fanm ansent, e si l akouche anlè a, kòman sa ap ye? Oh! Sa se yon bèl kesyon. Fanm ansent lan, nou pa gen pwoblèm ak fanm ansent. Paske fanm ansent lan, kisa k fè konn timoun nan konn mouri? Se lougawou k ap manje l. Men kounye a lougawou deside pa manje ankò. Kidonk timoun sa a, menm mouri ou mèt te mouri, n ap pran pitit la anndan w. N ap sove vi. Paske, jan w wè konfrè a te di l, si lougawou te manje n, jodi a, nou pa t ap ka pale nan non lougawou. Ok? Afè lougawou pa la pou manje moun ankò. Ok? Wi, madam, mwen espere ke w satisfè, jan ke li di w lan, lougawou p ap manje timoun nan, men menm si w ta mouri anlè a sou do l, l ap pran timoun nan, l ap sove vi timoun nan. Kidonk, nou pa bezwen pè lougawou ankò, nou mèt dòmi avèk pòt nou ouvè, kle rad timoun yo deyò, jan sa ye a, se konsa. Lè a prèske rive la wi, paske depi w wè li pral fè 11 h 50 la, depi w wè l vini pil, vòl la ap fèt. Yon lòt kesyon. Ou pale tout koze, gon bagay ou pa pale. Wi, madam. Lè lougawou yo vwayaje, èske se maten, leswa, ou aprèmidi? Èske lougawou yo vwayaje aprè? Non, lè sa w wè nou vwayaje a, nou poko, nou gen yon pakèt papye legal n ap fin met an aplikasyon. Gen kèk papye, gen kèk kote nou gentan jwenn, nou gentan jwenn papye, men kote nou poko fin legal nèt pou n fè vòl lajounen. Se sa k fè, se lanwit n ap distrè n la toujou. E èske figi òganizatè a se menm jan avèk vizaj ou oubyen? E kòmsi lougawou a? Non, lè lougawou a pral vole, ou pa oblije wè menm vizaj la, paske fòk li transfòme, paske ou ouvè zèl ou pou fè plas pou chak moun, paske fòk pasaje nou yo alèz. Non, mesye, w pa konprann sa m di w. M wè je w wouj, m wè je w wouj, m wè w gen vye mouchwa wouj ou sou do ou. Se pa mouchwa, se konsa pou tout moun ye. Sa a se yon sòt yon volan. Sa se yon volan li ye. Se li menm ki bay direksyon. Konprann? Okontrè, se li menm m sot bay la, m sot bay pase l nan machin la, paske nòmalman se chak fwa yon lougawou ap vole, m toujou teste volan yo avan, yon manyè ke yo ka fè bon aterisaj. Enben, n ap pale yon lòt fwa. Ebyen ok, n ap kanpe la pou jodi a, se te Djòl Pèp la. Babay! Mwen m te kontan resevwa w Djòl Pèp la. Yon pwochèn fwa, n al fè yon balad ansanm anlè a. Wi, wi, yon pwochèn fwa. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok, ok.